Tout zanmi m yo, kòman nou ye? Nou konnen se toujou yon plezi pou THV Tube rantre lakay nou pou l pote videyo pou nou. Ebyen mèsi a chak grenn moun ki toujou ap gade chanèl sa, ki toujou pataje videyo yo, mèsi anpil, anpil, anpil. Ok, jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou. Videyo ke m pote pou nou jodi a, mwen vin pale nou de fwi jòn. Lè m pale de fwi jòn, anpil moun la konn itilize fwi yo, men yo pa konn ki enpòtans yo genyen. Ebyen, ou menm ki pa konn abitye itilize fwi jòn yo, ebyen jodi a, aprè w fin gade videyo sa a, ebyen kòmanse itilize yo paske li bon pou ou anpil anpil. Ou menm ki itilize Papay, ki se yon fwi jòn, li bon anpil pou kò w. Li genyen yon ti kantite vitamin C, men ki pa anpil. Ou menm ki itilize melon frans, li bon pou ou anpil anpil. Kisa ke li rann kò an li menm? Li rann kò a rajeni. Ou menm ki itilize joumou, jan ke nou konn tande l la, jiwomon, Ebyen, li bon anpil pou kò w, li bon pou andedan w. Yon moun ki gen yon timoun ki pa ka manje, timoun sa a li menm, ou ka ba li jiwomon an li menm. Sa k rele jomou an, ou ka ba li l. L ap bon anpil anpil pou kò timoun sa a. Ou menm ankò ki konn itilize kawòt, men manman penmba, kawòt li bon anpil. Kawòt la bon pou rid ki toujou parèt sou vizaj ou. Kawòt lan li bon pou kò w, li rann kò a vin pi jèn, li rann kò a vin pli bèl, menm jan nou konn tande madan Jesifra toujou ap di se ji kawòt ke li bwè anpil ki fè li woz konsa. Lè moun konsome anpil kawòt, li fè kò a vrèman bèl. Ebyen kawòt lan, li se kle pou kò w, li se kle pou sante w. Kisa kawòt lan li menm li gen ankò? Mezanmi, kawòt la bon anpil anpil pou kò nou. Li bon anpil. Ki efè kawòt lan li fè ankò sou kò nou? Li bon pou zye nou. Ou menm ki gen pwoblèm vizyèl, manje anpil kawòt. Lè w konsome anpil kawòt, ebyen w ap wè byen. Se menm jan kawòt lan, menm sa ou wè efè fwad mori an li fè sou zye an, efè pwason an li fè sou zye an, ebyen se menm bagay sa ke kawòt lan li menm l ap fè tou. Paske kawòt la, ladan l ou jwenn vitamin A. Se menm jan ke w ap konsome anpil pwason, ebyen w ap jwenn anpil vitamin A ladan l k ap bon pou zye a, k ap ede w wè byen. Paske zye an li menm, fòk ou toujou pwoteje l, toutotan ke ou wè pi byen, ebyen se toutotan ke ou santi sante a li plizoumwen. Paske depi yon moun pa gen zye, ou pa ka fè anyen, anyen, anyen. Vitamin A a, li bon pou ou. Vitamin sa yo, Vitamin sa yo ou sipoze pran yo, w ap pran yo nan fwi jòn yo. Ou menm ki konsome anana, li bon pou ou, li bon pou kò w. Anana li menm, li se yon antibakteri, li se yon antiviral, jan ke nou konn tande l la. Paske li bon anpil, anpil pou jan de bagay sa yo. Ou menm ankò ki toujou konsome joumou jan ke m te di nou an, Kontinye konsome l, paske li vrèman, li vrèman, li vrèman bon pou kò w. Paske lè kò an li menm, li jwenn vitamin C, li jwenn vitamin D ke nou jwenn nan solèy, epi li pa jwenn vitamin A, ebyen w ap santi ke ou toujou gen yon twoub vizyèl. W ap santi ke ou toujou genyen yon bagay k ap woule nan zye w, oubyen w ap santi lè w gade solèy lan, w ap wè ou pa ka gade l byen. W ap santi tou, lè w gade yon eklè, kòmsi, lè m di eklè, ou ka andedan, epi ou ouvri pòt ou, epi ou wè kòmsi ou wè nwa. Se vitamin A ke ou manke. Paske imedyatman ke ou gen vitamin A, ou pa sipoze wè kòmsi ti zenglen, ti zenglen devan zye w. Ebyen, nou sipoze pran anpil, anpil fwi jòn jan ke m te di nou an. Kawòt la mezanmi, pa bliye l. Paske kawòt la li bon anpil, anpil, anpil pou zye nou, pou kò nou. Pa bliye l, pa neglije pran fwi sa ki se kawòt lan. Nou mèt bliye tout lòt bagay men kawòt lan, pa neglije pran l. Melon frans la, jan ke m te di nou, pa neglije pran fwi sa yo. Le maten, on moun ou ka gen 50 goud. Pandan w gen 50 goud, ou pa gen pitit, ou pa gen mari, ebyen, w ap ka itilize 50 goud ou a nan yon ti pla fwi. Li mèt piti, men depi w pa konsome grès nan maten, e fwi ke w pran, l ap bon pou ou, l ap bon pou estoma w, l ap bon pou kò a, l ap pèmèt kò a li menm li rete tou jèn, l ap pèmèt kò a rete dyanm. E fwi sa yo, l ap pèmèt ke kò a li rete dur. Lè yon moun manyen w, l ap santi ke kò w pa vide, kò w ap dyanm. Zanmi m yo, vitamin A, li vrèman, vrèman, vrèman bon. Anpil timoun pa gen vitamin A paske yo manke konsome jan de bagay sa yo. Ebyen, kisa ke ou ka fè pou timoun sa? Toujou bay timoun sa a anpil ji kawòt. Toujou bouyi kawòt sa bay timoun nan manje l. Gen timoun ki manje kawòt la konsa. Timoun nan manje kawòt la tou kri. Li bon pou li. Li bon pou sante l. Ou pa bezwen pè lè w gade wè timoun ou ap manje kawòt kri an. Li bon pou sante l. Gen anpil granmoun tou ki konsome kawòt la tou kri. Li bon pou ou menm. Li bon pou kò w. Paske ji kawòt sa k ap rantre nan kò w lan, li bon. Imedyatman ke ou gade wè yon timoun, ou wè l pa konsome kawòt, ebyen si ou bezwen pou timoun nan li menm pou l jwenn vitamin sa a sou po l, ebyen w ap pran kawòt sa a, w ap graje l. Lè w fin graje l, ou menm ki genyen lwil bebe oubyen ou genyen lwil ke yo konn mete nan krèm nan, ebyen w ap pran li, w ap mete l nan kawòt sa ke yo graje a, ebyen w ap pran l, w ap peze kawòt la, w ap fè tout ji yo soti ladan l, w ap itilize l sou kò timoun sa a li menm, pou rann kò timoun nan li menm li bèl. Kò timoun nan, li fre. Ou ka itilize gliserin tou. Ou mete ladan l pou rann kò timoun nan toujou ret bèl, toujou ret djanm, toujou ret fre. Se tout sa THV Tube te pote pou nou. Nou konnen THV Tube renmen nou anpil, li toujou pote de konsèy pou nou, epi de medikaman spesyal pou nou. M ap mande nou pataje videyo a, toujou kontinye ban m like, kòmante, mwen toujou la pou m reponn kòmantè nou an. Ebyen zanmi m yo, mèsi, a la pwochèn.